Chers frères et sœurs dans le Seigneur et amis de la prière du midi, nou salye w dans le puissant nom de Jésus. Nou kontan rantre lakay ou nan lè sa, jodi an ki se yon jounen trè spesyal pour nous les Haïtiens partout dans le monde. E nou konsyan kòman ke jounen an spesyal e staff JL Magazine e kontribye nan jounen spesyal sa, li pèmèt ke emisyon sa rantre lakay ou pi bonè jodi an, olye de midi 1 è, jodi an nou 11 è 1 è, kote ke nou pral adore, nou pral priye, nou pral fè priyè pou le peyi, e nou konnen ke e Entimite Divin toujou la pou li kapab pote ansèyman pou ou. Jodi an, ansèyman ap on ti jan pi long paske ap genyen plis entèraksyon. Nou envite w rete, pa ale paske gen anpil bagay ke w pral aprann ansanm avèk nou e w pral adore. Pa bliye, E mete bi priyè w yo anba live lan pou nou kapab ede w dan lapriyè. Jodi an se jedi 18 me 2023. Se yon plezi li ye pou nou menm pou nou ansanm avèk ou nan jou spesyal sa. E si tout fwa ou pa ta vle mete bi priyè w anba live lan, Ou kapab ekri nou nan 31 30 92 54, se nimewo ou kapab voye bi priyè w pou nou menm nan studio JL Magazine pou nou ede w nan lapriyè. Ekip Entimite deja pran plas pou akonpanye w nan moman spesyal sa. E nou genyen Pastè Merlin François ki avèk nou, Evanjelis Laurent ki avèk nou, Maestro JB ki ansanm avèk nou, e staff JL Magazine deja nan studio a ansanm avèk nou pou nou ale adore le Seigneur. Bonjour bonsoir Pasteur Merlin, bonjour bonsoir Evangeliste Laurent. Bonjour bonsoir Pasteur Mardochée, bonjour bonsoir Evangeliste Laurent, bonjour Maestro et bonjour staff JL Magazine. Ok ebyen nou konnen depi se emisyon sa ki rantre lakay ou pa bliye pou genyen bò kote w ou menm ki lakay ou, jodi a se jou konje, nou kapab di konsa, ou menm ki lakay ou, e pa bliye pou pran bib ou, pou pran chan desperans ou, pou pran kaye, pou pran plim, pou kapab patisipe ansanm avèk nou. N ap envite ou ouvri chan desperans ou ansanm avèk nou nan 18 kreyòl, chan desperans, Jezi. Mwen renmen ou. pa abandone mwen. Ou se sous pou konsole m, mwen pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Nan lavi, nan lanmò, mwen va renmen ou. Ma sèvi ou toutan. Ou ban m sou bouch mwen. Lè lonbraj lanmò vin sou mwen, ma di ou, mwen renmen ou. Mwen renmen ou, Senyè, pi plis ke jamè. Ou se sous, ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, wi, pa abandone mwen. Ou se sous, ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Nan kay Bondye ak jwa, glwa, glwa e lapè. Syèl, nan syèl la, ma va adore ou san fen. Devan, devan tout zanj Bondye yo, ma va chante. Mwen renmen ou, Senyè, pi plis ke jamè. Ou se sous, ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ou se sous, ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. Ou se sous pou konsole mwen. Pa bezwen lòt bagay. Tanpri, Senyè, pa abandone mwen. N ap envite w pran pozisyon k ap bon pou ou an. Nou pral priye le Seigneur ansanm. Nou pral envite Bondye pou li kapab pran plas nan atmosfè lan. Nou pral envite Bondye pou li pran plas nan chak moun ki nan studio a. Nou pral envite Bondye pou li kapab touche w ou menm kote w ye an, e lakay ou, kèlkeswa kote w ye w ap swiv nou. Nou pral envite le Seigneur pou li kapab touche ou atravè emisyon JL e Intimité Divine. Fèmen zye ou, pran plas pou nou kapab priye le Seigneur. E pandan ke w ap dispoze w pou nou kapab priye, ann nou fredone chante sa a ansanm ankò, paske si ou santi tout bon ke pa genyen lòt moun ki kapab konsole w nan sa ke w ye a, si w santi tout bon peyi a pa genyen lòt Dye ki dwe fè otorite ke se Bondye ki nan syèl la, ann nou fredone chan sa avè m. Seyè, Seyèz, nou vin devan w. Nou vin di w mèsi poutèt jounen sa k kòmanse an byen. Nan moman sa nou pral kòmanse emisyon sa, Senyè Jezi, nou pote l devan ou. Nou pote l devan ou afen ke Senyè ou kapab pran plas pami nou, Senyè Jezi. Nou konnen tout sa ke n ap fè, nou pa ka fè l pou ou san ou. Se poutèt sa nou vin kote w, Senyè Jezi. Nou vin envoke w, Senyè Jezi. Nou vin envoke w pran plas pami nou, Sentespri. Sentespri de Dye, mande w pou desann sou chak grenn nan nou la, Senyè Jezi. Pou kapab pran kontwòl atmosfè sa. Ke atmosfè sa pa yon atmosfè ki senp. Ke atmosfè sa se yon atmosfè ki tèlman, Senyè, ki tèlman espirityèl, Senyè Jezi, pou ke w ap ban nou de revelasyon, de revelasyon diven, de revelasyon, Senyè Jezi, ki enspire, ki enspire, ki sòti anwo, Senyè Jezi. Se poutèt sa nou vin devan w, Senyè Jezi, pou nou ka mande w pran plas pami nou. Paske nou konnen avèk ou, Senyè Jezi, nou kapab fè de gran choz. Paske se ou menm, Senyè Jezi, ki kapab ban nou la konesans, ki kapab ban nou la kapasite, Senyè Jezi, pou nou kapab fè sa ke nou dwe fè pou ou nan volonte pa w, Senyè. Se konsa nou priye nan non Pitit ou k ap viv, k ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Amèn, amèn. Nou di Bondye mèsi pou Maestro JB ki t ap fè priyè denvokasyon pou nou. Nou pral fè lekti avèk evanjelis Laurore nan Som 27. Pran Bib ou, pran Bib ou nan Som 27. Bondye beni w, Jezi beni w, gras Bondye kouvri w. Amen. Le ciel nous est favorable, soyez richement bénis, soyez gravement bénis. Pa bliye ke w nan emisyon pa w la, Intimité Divine, avèk staff JL Magazine. Nou pral li pou nou Som 27, pour la gloire de Dieu, pandan ke maestro a ap kontinye e fredone chan pou nou avèk piano a, pour la gloire de Dieu. Ou menm ki lakay ou, pran Bib ou, epi li ansanm avèk mwen, swiv ansanm avèk mwen. M pa konnen si w ajenou, si w kouche, si w chita, si w kanpe, men à la gloire de Dieu, m ap mande w pran pozisyon ke w santi w pi alèz la pou Bondye li menm li kapab touche w au nom de Jésus-Christ. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple, car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente. Au son de la trompette, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix. Je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne me repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car il s'élève contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Parole du Seigneur. Amen. Jodi a, pa bliye ke nou diw nou gen priyè espesyal ke nou pral fè pou Ayiti e nap toujou priye pou bezwen w yo. Pa bliye mete bi priyè w yo anba live lan pou nou kapab ede ou nan lapriyè. E jis avan nou priye pou Ayiti, nou genyen fòmasyon ke nou ap fè byen avan, paske tank ou genyen plis konesans, ou kapab priye mye. Nou pral ba ou des endikasyon pou fasilite priyè ke nou pral fè jodi a. Men n ap envite ou pou kapab ouvri chan desperans ou, ou pral chante ansanm avèk nou avan fòmasyon an kòmanse. Nou pral chante Crions à Dieu pour que notre patrie. Prions à Dieu pour que notre patrie s'élève enfin de son sommeil de mort, que constamment tout enfant de Dieu prie, avant la foi changeant son triste sort. Oui, qu'à ses soins chacun de nous s'applique, nous obtiendrons indicible bonheur. Temple, maison, rue et place publique, tout redira le beau nom du Seigneur. Oui, qu'à ses soins chacun de nous s'applique, nous obtiendrons indicible bonheur. Temple, maison, rue et place publique, tout redira le beau nom du Seigneur. Oui, qu'à ses soins chacun de nous s'applique, nous obtiendrons indicible bonheur. Temple, maison, rue et place publique, tout redira le beau nom du Seigneur. Amen. Alléluia. Ebyen, jodi an nou genyen. Nou genyen kòm tematik, se la citoyenneté du chrétien pour le développement de son pays au regard de la Bible. Se tèm sa ke nou ap trete jodi an. Men tèm nan tèlman vas, nou sibdivize l, e se sa ki pèmèt ke m te di nou depi o kòmansman, e fòmasyon an on ti kras pi long ke dabitid, e se sa k fè nou sibdivize l kote ke mwen menm mwen pral wè yon sijè, Pastè Merlin pral wè yon sijè, e Maestro JB pral wè yon sijè, men an tout, tout se anba gwo tematik sa ki se la citoyenneté du chrétien pour le développement de son pays au regard de la Bible. Men jis avan nou ap defini pou ou menm kisa sitwayènte an li menm li ye. Sitwayènte an se yon non feminen ki jwenn rasin li nan laten, ki jwenn rasin li nan laten, civitas, ki siyifi dwa de site, ki vle di dwa ke mwen menm avèk ou nou genyen nan yon peyi. dwa ke nou menm nou genyen. E nan sitwayènte, nou jwenn le mo sitwayen. Kisa sitwayen an ye? Sitwayen an se moun ki ap patisipe volontèman, san kontrent, san presyon nan vi peyi li. Se moun sa ki sitwayen. E moun sa, li genyen des devoirs anvè peyi li. Se sa ki pèmèt ke li kapab al vote pou li mete yon moun sou tèt li. E konsa tou, li kapab chwazi e pwopoze tèt li, paske se sitwayen peyi a li ye, pou li kapab ranpli devwa sivik li. E nou di citoyenneté du chrétien. Kounye a, kretyen an li menm, se kisa kretyen an ye? Kretyen an, nan kretyen nou jwenn le mo Kris, ki vle di se moun k ap swiv Kris. Yon moun ki ap swiv Kris, yon moun ki kite, k ap swiv Kris, li kite ke Labib li menm li fè otorite nan lavi li, li non sèlman li Bib lan, li medite l, men li prè pou li pratike sa ke Bib lan li menm li mande pou nou fè. Si nou ale nan liv Jenèz, nou kapab wè ke se la Bondye pale nou de la kreyasyon. Nou wè ke Bondye li menm li te kreye bèt yo, li kreye pyebwa yo, nou wè kòman ke Bondye li menm li te kreye yo, li te pale epi yo fèt. Epi quand il s'agit de l'homme, c'était autre chose, li te pran san l pou li te fè lòm e li te di li fè lòm avèk imaj li e avèk resanblans li. E lè ke li fin kreye lòm, nou wè ke genyen yon lòd ke li bay avèk lòm, lè w rive nan vèsè 26 a 28, Bondye kreye nou pou nou kapab domine. Ki vle di, malgre ke pyebwa yo kreye avan nou, bèt yo kreye avan nou, etsetera, men Bondye ba nou dwa pou nou kapab domine domine sou yo menm. E se sa ki pèmèt ke jodi an, m kapab wè ansanm avèk nou ki konpòteman yon kretyen dwe genyen fas avèk anviwònman l. Ki konpòteman yon kretyen dwe genyen fas avèk anviwònman l? E nou wè ke la, Bondye li menm, li kreye nou etanke imen, li kreye nou, men li kreye nou pou nou kapab abite. Nou jwenn pawòl sa a, se nan Ezayi 45, e si m pa twonpe m, vèsè 18, kote ke Bondye li kreye nou pou nou kapab abite tè lan. Donk, piske Bondye kreye nou pou nou kapab abite tè lan, li ba nou kapasite pou nou kapab repwodui, e se sa ki pèmèt ke nou pa sipoze pran prezans nou etan kimen, nou pa sipoze pran atmosfè ke Bondye mete nou an tankou kèlke choz aksidantèl, kèlke choz ki fèt o aza, nou sipoze konsève li, konsidere li a sa juste valeur, paske li genyen anpil valè. E se sa ki pèmèt ke nou kapab wè ansanm avèk ou anndan sijè sa, devwa nou menm lòm etan ke garan. Pa bliye ke mwen te di nou, Bondye, depi lè ke li fin kreye lòm, li mande li pou li kapab domine. Si ke nou ap domine, Bondye ba nou pase nou lòd tou pou nou kapab jere. An nou ale nan pli lwen. Men Dye li menm, lè ke li fin plase kretyen yo nan Bondye li menm li plase kretyen yo nan yon anviwònman ki espirityèl e li plase kretyen yo tou nan yon anviwònman ki sosyal. E anviwònman sa a li plase nou an se yon fason pou nou kapab devlope yon amoni, pou nou kapab sèvi tou avèk kapasite ki fè ke li pral mete de prensip pi devan pou nou kapab konnen kòman pou nou kapab jere anviwònman nou, paske tout sa ke nou bezwen, n ap jwenn li atravè Bib la. Bondye montre nou kòman pou nou kapab jere anviwònman nou. Ebyen, etan ke kretyen, pou nou kapab jere anviwònman nou, nou oblije twouve nou e nan yon inivè ki a double dimansyon. Double dimansyon, yon dimansyon vètikal ki vle di relasyon oubyen dimansyon ke mwen menm avèk Bondye genyen etan k'èt spirityèl. E se sa ki pral pèmèt ke pi devan yo pral rele mwen pitit Bondye. E genyen yon dimansyon orizontal, ki vle di relasyon ke mwen genyen ansanm avèk moun ki bò kote m, e relasyon mwen genyen avèk anviwònman mwen, se sa ki se dimansyon sa ke etan ke kretyen nou dwe mete an evidans pou nou kapab e akonpli le dessein de Dieu dans l'environnement. Dye li menm, li plase nou, si nou ta tounen ankò nan liv Jenèz, Dye li menm li plase nou, li plase Adan e Èv nan jaden an, e lè l fin plase Adan e Èv nan jaden an, li te ba li yon enstriksyon anviwònmantal. Ki enstriksyon anviwònmantal ke Bondye li menm li te bay Adan? Li te mande li pou li kiltive epi gade. Kiltive epi gade. E ke nou jwenn nan Jenèz chapitre 2 vèsè 15. Se sa ke Bondye li menm li te bay Adan pou li te fè. E se la ki se premye baz pwoteksyon anviwònman ke Bondye li menm li te bay avèk lòm. E nou wè nan kiltive, nan gade, nou wè prand swen, ki vle di etan k imen nou sou planèt tè lan, nou dwe pran swen l. Piske n ap pran swen l, nou dwe konsève li tou. Ki vle di, pandan n ap konsève l, gon seri de bagay nou p ap fè, paske nou konnen si nou fè l, li p ap bon pou anviwònman. Ebyen, prensip sa a ke Bondye, oubyen òd sa a ke Bondye te bay avèk mesye dam yo nan jaden Edenn nan, piske yo te echantiyon de lòm, ebyen lòd sa li revyen jiska mwen menm jodi an pou nou kapab pran swen anviwònman ke Bondye li menm li plase nou an. Ki vle di jodi an Adan pa la, Èv pa la, men genyen mwen menm, gen ou menm, e lòd sa li revyen avèk tout jenerasyon k ap vini yo. E si tout fwa ke ou pa pran swen anviwònman an, genyen de jijman ki pandje sou tèt ou, paske menm jan Bondye li menm li mete pou l pwoteje nou menm etank imen, ebyen li la tou pou li pwoteje lanviwònman. Lè nou gade nan Apocalypse chapitre 11 vèsè 18, nou wè ke Bondye di moun ki detwi tè lan, l ap detwi l tou. Pa gen moun ki la ki ta renmen ke Bondye detwi yo, m panse sa. Men, ou konnen ke si ke w pa vle Bondye detwi w, ou sipoze pwoteje anviwònman an. E lè nou gade nan Apocalypse chapitre 7, li di nou, pa touche, pa touche avèk tè lan, ni mè lan, ni pye bwa yo, ki vle di pa fè yo mal, pou nou pwoteje yo, pou nou pran swen yo, se lòd sa ke Bondye li menm li pase nou. Lè nou ale nan Doctrine biblique de la création, li pèmèt ke nou kapab konprann kèlke verite sou sa ke Bondye li menm li te ba nou kòm lòd pou nou kapab jere kriz anviwònmantal yo, paske nou konnen ke depi ke w pa respekte les principes bibliques, anviwònman ap genyen de domaj ki fèt ladan li, e la tou Bondye te gentan prevwa l, li montre ou tou kòman pou fè pou kapab jere. kriz sa yo. Paske Bondye n ap sèvi an, li se le Dieu créateur. Li domine sur la création, ki vle di pandan ke nou, nou menm etan kiben, lè nou genyen yon antrepriz, yon biznis kèlkonk, depi avan nou etabli des principes, des principes pou moun k ap vin ladan l yo. Gen yon fòm ke tout moun ki nan bwat sa, yo genyen menm prensip. E genyen des balises tou, si ke ou vyole prensip lan, men kisa ki rezève a ou menm. Ebyen, ki kote ke nou menm etan kimen nou jwenn prensip sa, se atravè la Bible. Dieu le Créateur, li te gentan fè pwovizyon pou sa, pou nou te kapab pwoteje anviwònman nan dimansyon ki pou fè Bondye plezi. Paske Dye li menm, davans, li te konnen, li te konsyan ke ki avantaj ki genyen lè ke ou nan yon anviwònman ki sen, lè ke ou nan yon anviwònman ki pwòp. Lè ou nan yon anviwònman ki sen, ou nan yon anviwònman ki pwòp, li pèmèt ke ou evite kèk maladi. Li pèmèt ou evite kèlke maladi, li ap bon pou ou menm. E depi byen avan ke si nou ta pran egzanp sur le peuple Israël, depi byen avan ke pèp Izrayèl li menm li te ale dans la terre promise, Dye li menm li te angaje li pou li te pwoteje anviwònman. Se sa ki pèmèt ke genyen de baliz ke li te gentan mete avèk pèp yo ki nan kan an pou l te di yo men kòman pou yo kapab pwoteje anviwònman ke yo ye a. Lè nou li nan Levitik, Levitik chapitre 15, li egzije nou, li fè nou des egzijans pou nou kapab konnen kòman pou nou lave e pwoteje anviwònman nou. E lè nou gade nan Detewonòm tou, li montre nou tou kòman nou oblije ale rapid paske gen plizyè entèvansyon e fòk nou priye e fòk nou fè diferant priyè yo. E nou konnen genyen nan nou menm tou ki e sijè yo a mande pou yo pale plis ke nou menm, nou oblije ale rapid pou nou kapab ba yo un peu nan tan an tou. Ok. E nan anviwònman kote ke nou ye an, Bondye te gentan fè dè pwovizyon. Lè nou ale nan Detewonòm chapit 23, n ap wè ke e Bondye te mande kòman pou yo jere eskreman yo, sa ke nou kapab di kouramman ke nou konn renmen di, watè. Bondye te montre kòman nou kapab jere yo. Bondye te gentan prevwa sa. Li di lè ke nou soti nan kan, ale yon ti kote ki lwen, pran yon pikèt, fouye l, epi pou nou fè bezwen nou, epi kouvri l. Moun k ap pase pa oblije wè sa ke nou sot fè a. Tout sa yo se de prensip ke Bondye li menm li t ap bay avèk lòm pou yo kapab pwoteje anviwònman ke yo ye an. E se pa kounye a istwa karantèn li egziste, nou wè ke atravè Levitik, atravè Levitik, nou wè ke genyen yon seri de maladi kontajye ki te genyen nan tan an tou. Ebyen, moun sa yo, yo te oblije mete yo yon kote apa, e lè ke yo mete yo kote apa lan pou jiskaske yo menm yo geri. E se lè yo geri, e menm prensip ke nou toujou aplike dans la médecine jodi an, se li menm ki toujou fèt, lè moun sa geri, ou pran tout rad li yo ou lave l, ou benyen moun sa avan ke li kapab gen aksè pou li nan mitan moun. Paske si ke ou mete l nan mitan tout moun li kontajye, se ogmante w ap ogmante risk pou ke genyen plis moun ki mouri e nan anviwònman an. Ki vle di sa ankò Bondye li menm li te fè pwovizyon pou nou menm yon fason pou nou te kapab pwoteje anviwònman. E alepòk, alepòk, medsin pa t genyen, pa t konnen istwa de mikwòb ki te egziste, yo pa t konnen l. Men Bondye li menm li te gentan fè pwovizyon pou l te di nou, men kòman pou nou kapab pwoteje nou pa dè prensip dijyèn ki ap bon pou nou. E nan tan lontan tou, poukisa prensip sa yo yo te la? Se paske nan tan lontan tou, moun yo, yo te konn jete fatra nenpòt kòman. Se sa ki pèmèt ke prensip sa yo yo menm yo te vin mete an evidans. E nou gade nou wè jodi an, nou menm ann Ayiti, se menm bagay sa yo ki refè sirfas. Se menm bagay sa yo ki refè sirfas, kote ke nou gade nou wè moun nan li fin bwè yon sachè dlo, li lage l atè, moun nan fin bwè yon ji, li pran bidon an, li lage l atè, moun nan li fin manje fig, li pran po fig lan, li lage l atè, ou menm ki abitye fè sa, ou pa kontribye nan prensip diven an, paske Bondye mande w pou chèche yon kote apa pou mete yo, paske li pa bon pou anviwònman an. E lè ke ou kite l konsa, lè ke ou kite l konsa, genyen de moun akoz de neglijans sa, li kapab al lopital, li kapab tonbe, bra l kase, li kapab tonbe, pye l kase, akoz de neglijans sa ke ou menm ou pote a. Ebyen nou ankouraje ou, ou menm ki te konn genyen abitid sou pretèks ke ou pa jwenn poubèl, sou pretèks ke gen yon seri de kondisyon ki pa reyini pou ou, ou genyen patisipasyon pa w tou pou w jwe ladan l. Ou kapab mete yon konbit pou katye chak moun pi pwòp, katye chak moun pi bèl. Ou kapab mete l. Ou pa oblije tann ke se leta ki vini pou vin fè dè choz. Men se mwen menm, se ou menm, se li menm ki pran fatra, ki lage l nan lari an ki fè sa. E lè ke sòm fatra sa yo yo monte, kisa yo vin fè? Yo vin fè dega. Gen de kote ki inonde akoz de ou menm ki pa chèche yon kote pou mete fatra sa yo. Ebyen jodi an nou vin ankouraje ou pou kapab fatra sa yo ke wap jete nan lari an pou kapab chèche yon kote pou mete l paske ou pa pwoteje anviwònman. E si w pa pwoteje anviwònman, ou pa fè Bondye plezi tou paske Bondye kreye nou pou nou kapab tou etan ke kretyen, etan ke imen pou nou pwoteje anviwònman, Bondye ba nou anviwònman pou nou abite e depi nan jenèz li ba nou lòd tou pou nou kiltive l, pou nou gade l. M swete ke avèk chak moun ki tap tande m la pou yo pran konsyans e ki kontribye nan salubrite sa ki an Ayiti kote ke anpil moun yo pran le malin plaisir pou yap bay pil fatra kòm referans, m ta swete ou menm ou pa patisipe ladan l, ou menm ki ap tande m jodi an, ou pa patisipe ladan li, paske ou pa rann sèvis avèk Dye e ou pa rann sèvis avèk tèt ou, ou pa rann sèvis avèk moun ki nan anviwònman w, paske Bondye kreye nou pou nou kapab kiltive, gade, pwoteje anviwònman ke Bondye plase nou an. Nou rete la paske sijè yo yo anpil e yo vast, men nou rete avèk pati sa. M swete ke ou te aprann e pran konsyans de ou menm etanke imen, ou menm etanke kretyen, ou genyen wòl pa w tou nan sosyete a. Pa tann pou yo di w ke se, pa tann pou di menm jan avèk lòt yo, se leta ki pou fè, men lè ke mwen menm, ou menm ou fè, lè sa nou rann sèvis avèk peyi an. Ou pa oblije tann ke se lè ke ou vwayaje pou rete nan yon lye ki plizoumwen sen, men la an Ayiti, nou kapab. An nou pran angajman jodi an ki se 18 me, ki se yon jou spesyal pou tou lè Ayisyen, ke nou pran angajman pou ke nou chak jwe yon wòl pou nou kontribye nan pwoteje anviwònman. Amen. Amen. E nou si e sèten, si chak sitwayen ayisyen dakò rantre nan ideyoloji sa a, pwoteje anviwònman yo. Pa egzanp, m yon sak, lè m achte yon bagay, M pa jwenn poubèl nan lari a, men mwen pliye fatra a, mwen foure l, sachè bonbon an, nan yon kwen nan valiz la. E lè m rive lakay mwen, lè m rive lakay mwen, mwen jis pran l, m jete l nan yon poubèl, apre kwa m al jete l kote l dwe jete. Alò nou dwe pwoteje sante nou, pwoteje anviwònman se pwoteje sante w. M kwè ke Bondye beni w nan bèl moman de fòmasyon sa. Nou pral chante Alelouya, alelouya, tande kri Ayiti ki bezwen gras ou nan jou fèt drapo sa e a la glwa de Dye. Alelouya, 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 tande kri Ayiti ki bezwen gras ou. Alelouya, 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 tande kri Ayiti ki bezwen, ki bezwen gras ou. Alelouya, alelouya, alelouya. Chante avec moi. Tande kri Ayiti ki bezwen, ki bezwen gras ou. Alelouya, alelouya, alelouya. Tande kri Ayiti ki bezwen gras ou. O tande kri Ayiti ki bezwen, ki bezwen gras ou. Alelouya, alelouya, alelouya. Tande, tande, tande. Mèt di sa avè m. Alelouya. Kri Ayiti ki bezwen, ki bezwen gras ou. Rapidman, nou pral antre nan priyè midi avèk evanjelis nou, avèk evanjelis nou Laurent Widem, e priyè midi. Nou ap antre nan priyè midi a la glwa de Dye. Evanjelis la pou priye pou nou a la glwa de Dye. Amen. Alelouya. Alelouya. Ki nan fè midi. O non de Li lè pou nou antre nan priyè nan moman sa. Amen. Alelouya. Ouvri kè w. Dispoze lespri. Alelouya. Amen. Dispoze lespri w, nanm ou, kò w. Amen. Alelouya. Kè w a midi sa. Amen. Menm jan otè a li chante kantik la, li di, Amen. Toute ta vie est-elle sur l'autel divin? Et mon cœur gardé par, Amen, Amen, sacrifice, Amen. Oh, le lion de la tribu de Juda, Alléluia. Amen. Le rejeton de David, Jésus, Jésus, Amen. Jésus, Toi qui es, qui étais et qui seras, Jésus, Amen. Jésus, Toi qui étais mort et qui es ressuscité et tu es assis à la droite du Père, Amen. Et nous connaissons la puissance de cette droite, Amen. Car ta parole a dit: la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Oh, la droite de l'Éternel a écrasé nos ennemis. La droite de l'Éternel est puissante. La droite de l'Éternel est majestueuse. Amen. Oh, a midi sa, Dieu de grâce, Dieu de bonté. Amen. Toi qui es Elolam, Amen. Anyen pa echape devan w, paske ou gen kontwòl tan yo, ou gen kontwòl sikonstans yo. Tu changes l'été en hiver, l'automne en un nouveau printemps. Alelouya. Car tu es Yahweh Elohim Bara. Ou pa gen rival, amèn. Ou pa gen bòn. Ou se l'homme sans égal, amèn. Anyen pa ka konteni w, car tu as dit dans ta parole, ou fè syèl la pou twòn kote w chita, ou fè latè pou mach pye w, Dieu de grâce, amèn. Ou tèlman imans, amèn. Ou konteni letènite anndan w, amèn. Car tu es le Dieu tout-puissant, le Dieu omniscient, omnipotent et l'omniprésent, amèn. Ou menm ki fè n gras, ki fè n favè, a midi sa, pou nou kanpe, pou nou respire, amèn. Pou nou dòmi, pou nou leve. Amèn. E pou nou sòti, pou nou antre, e nou kanpe sou gras sa a midi sa, pou nou kriye Ebenezer, Ebenezer, à la manière de Samuel. Jusqu'ici, L'éternel nous a secourus. Amèn wi, oh my God. M pa konnen èske gen yon paran k ap di sa a midi sa. M pa konnen èske gen yon malad k ap di sa a midi sa. M pa konnen kote ke, amèn wi, ou fèk deplase, ou tande machin nan fè aksidan kote ou te kanpe a. Ou fèk deplase, ou tande gen yon deblozay, gen bal ki pete, moun mouri. M pa konn sa w ap kriye a midi sa. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici, L'éternel nous a secourus. M pa konnen èske, amèn wi, gen yon fanmi kote ke, amèn wi, yo te nan moman divòs paske yo pa gen okenn posiblite pou yo te kontinye, amèn wi. Men Lesentespri, li jayi lanmou nan kè mari, li jayi lanmou nan kè madanm, e l rekonsilye pitit, amèn wi. Èske w ka di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici, L'éternel a secouru ma famille, au nom de Jésus-Christ. Oh, a midi sa, Letènèl dèzame, n ap mande w pou lokalize peyi Dayiti espesyalman a midi sa, alelouya, au nom de Jésus-Christ, car tu as dit en ta parole, si L'éternel ne bâtit pas la ville, ceux qui la bâtissent travaillent en vain, au nom de Jésus-Christ, n ap mande w le grand bâtisseur, le roi bâtisseur, comme Jésus-Christ, amen, étant la pierre angulaire, rebo sakata, rebo seke, n ap sipliye w, Dieu de grâce, amen, ke pierre angulaire la, amen, li poze nan peyi sa a midi sa, au nom de Jésus-Christ, e nou envoke le nom de l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, amen. Ou menm ki pa janm chante, ou menm ki pa janm bay manti, ou pral di, amen, nan Nonb 19, Dieu de grâce, amen, tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir, amen, wi. Ou di, heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Amen. Oh my God. M ap mande w, Dieu de grâce, au nom de Jésus-Christ, à la voix, amen, wi, oh my God, à la voix des saints, à la voix de l'église, nou kanpe devan le trône, au nom de Jésus-Christ, pou nou mande w, Dieu de grâce, pou fè de toi le Dieu de cette nation, au nom de Jésus-Christ. N ap sipliye w, Dieu de grâce, pran nasyon sa an posesyon, pran nasyon sa an eritaj, au nom de Jésus-Christ. Nou envoke non w, à l'instar d'Élie, nan 1 Wa 18, amen, ki te rebati lotèl la, e te envoke le Dieu de Jacob, e ou te fè dife, Pè Kreyatè, soti anlè a, li te boule ofrann nan, li te boule bwa yo, e te seche dlo ki te nan kanal la, Dieu de grâce, amen. E pèp la te kriye. Oh my God, se Letènèl ki Bondye, se Letènèl ki Bondye, amen, wi, oh, alelouya. Ou di, alelouya, tu ne donneras pas ta gloire à un autre, ni ton honneur aux idoles, amen, wi. Ebyen, n ap sipliye Dieu de grâce, alelouya, tout lotèl malefik, tout lotèl zidòl, tout lotèl sakrifis pou san koule nan peyi sa, Dieu de grâce, nou ranvèse yo pa otorite ke w bay legliz la, pa pwisans ke w bay legliz, e nou drese o non de Jezi Kris lotèl du Dieu vivant, menm jan Pè Kreyatè, Abraram te drese lotèl la pou ou, lè l te wè w, e Jakòb te benefisye, amen wi, lotèl sa, lè l te wè, amen wi, a Betèl, te gen yon echèl k ap soti, e zanj t ap moute, zanj t ap desann, amen wi, nou konprann nan priyè sa, Pè, si zanj t ap moute, se paske yo te desann deja, amen wi, amen, lotèl Abraram nan te pale pou Jakòb, e n ap mande w Dieu de grâce, au nom de Jésus-Christ, a midi sa, ke w drese yon lotèl, amen wi, de revèy davidik nan peyi Dayiti, au nom de Jésus-Christ, jodi 18 me sa, n ap sipliye w, ke li pa yon lòt jounen ki va kòmanse sou Ayiti, ke li pa yon lòt sezon ki va ouvè sou Ayiti, au nom de Jésus-Christ, sezon temwanyaj la, sezon delivrans lan, sezon liberasyon an, puisque tu as dit, amen wi, ou abite nan louwanj ak adorasyon pèp ou, e nou drese yon lotèl de louwanj, nou drese yon lotèl d'adorasyon, car nous sommes au moment du réveil davidique, kote ke w ap leve des psalmistes en autorité, kote ke w ap leve des adorateurs en autorité, et l'heure est déjà venue où les vrais adorateurs adorent en esprit et en vérité. N ap mande w Dieu de grâce, amen wi, mete chak Ayisyen nan nivo lespri, Mais chaque haïtien, dimension de l'esprit, Père créateur. Amen. Car la chair ne sert à rien. C'est ton esprit qui vivifie. Amen. Puisque ta parole est la vie, la vérité. Puisque ta parole est esprit. Par ta parole de grâce. Amen. Oui. Rebo sa, ke rebo sa. N ap swiv. Amen. Transpèse kè, amen, kè ki andisi yo, kè dirijan nou yo, Pè Kreyatè, antre ladan l. Nou di pawòl ou gen pouvwa pou l koupe, amen, wi, kote lespri ak nanm kontre, pou l koupe kote zo ak mwèl, amen, fè yon sèl Dye de gras. Ou di avèk Jeremi, amen, wi, ou gen otorite pou chanje kè de pyè sa yo an kè de chè. Ou pral di n, amen, nan Pwovèb, amen, wi, 21 vèsè 1, tu tiens les cœurs du roi, amen, wi, oh my God, Kè wa yo se nan men w li ye, tankou yon kouran dlo, ou dekline l kote w vle. N ap sipliye w de gras, pran kè dirijan yo a midi sa, o non de Jezi Kris, pran kè yo, pran kè yo, kanalize kè yo vers le développement de ce pays, vers le développement de ce nation, de cette nation, au nom de Jésus Christ, pran kè yo, kanalize lespri yo, kanalize santiman yo, menm jan Balaram, Dye de gras, amèn wi, li te vle modi pèp la akoz de Balak, men Pè Kreyatè, li pa t ka modi. A chak fwa l pwononse yon malediksyon, Se benediksyon ki tonbe anben chak desizyon move pè kreyatè ke dirijan va pran kont peyi sa nou deklare o non de Jezi ke yo transfòme amen an bòn desizyon nou chanje malediksyon yo an benediksyon o non de Jezi Kris amen wi menm jan pawòl la di tu me pousses pour me faire tomber mais Letènèl m'a secouru o non de Jezi Kris ke movèz desizyon yo movèz panse yo movèz reyaksyon dirijan nou yo Dye de gras amen wi ke yo transfòme yo ke yo chanje yo car tu es le Dieu amen wi ki peut changer l'eau en vin, amen, ou chanje, oh my God, ou se Dye k konn transfòme, amen, avèk, ayay, avèk souf k ap soti nan narin ou, ouvè lanmè an de, Pè Kreyatè, ou fè wout bay pèp ou pase, yo mache a pye sèk, wi, amen, wi, Dye de gras, se ou k te fann lanmè Jouden an, wi, Pè Kreyatè, oh, amen, nou pa bliye kijan ou te vide miray Jeriko atè, non, o non de Jezi Kris, n ap mande w pou ranvèse kè dirijan nou yo, ranvèse kè yo, fè yon transplantasyon kadyak espirityèl pou yo, Papa, o non de Jezi Kris. A midi sa, ke bòn desizyon, bòn panse, amèn, k ap enstale anndan kè yo, kò w di nan amèn wi, w di nan Filipyen 2 vèsè 4, se yo menm ki ban amèn wi, vouloir le désir de bien faire, amèn wi, o non de Jezi Kris, m ap mande w o non de Jezi Kris, amèn, pou w antre nan kè yo, ba yo dezi pou fè sa ki byen pou peyi sa, o non de Jezi, ke nasyon sa li leve an dinite, ke le revèy davidik, O non de Jezi, li aktive. O non de Jezi, ke chak grenn Ayisyen, Pè Kreyatè, va yon grenn misyonè, ke chak grenn Ayisyen va yon grenn anbasadè pou le royaume, pour le ciel et pour la gloire, pour le ciel et pour la gloire, au nom de Jésus-Christ, pour le ciel et pour la gloire, au nom de Jésus-Christ, nou envoke le nom de l'Éternel des armées dans cette nation, au nom de Jésus-Christ, nou envoke non, nou envoke non, le Dieu des esprits des prophètes, Ribo sakelebo sakaya, le kota kalabashaya, le Dieu des esprits des prophètes. Nou envoke non, le Dieu des esprits des prophètes. Nou envoke non, au nom de Jésus. À l'instar de Jabès, li te envoke le Dieu d'Israël. E yo te reponn li à l'instant. Oh my God, nou vle reyèlman pou bati nasyon an ki vin kraze au nom de Jésus. Bati nasyon, oh Jésus, tu es la pierre angulaire. N ap mande w kounye a, poze, amen, nan peyi sa, la pierre angulaire, poze, poze, au nom de Jésus-Christ, nou envoke le nom de Jésus-Christ e nou entèpele le nom de Jésus-Christ, ke li poze la pierre angulaire, amen, nan konstriksyon peyi sa, ke ranpa peyi sa kòmanse eleve, ke ranpa yo moute, menm jan Néhémi t ap rebati ranpa, amen, Dieu de grâce, que le sang de la sainte alliance, li va rebati ranpa sa, ranpa peyi sa ki vin tonbe, ke Jezikri kòm premye pyè, li va poze nan peyi sa, o non de Jezikri, e ke nasyon va eleve an dinite, amen wi, ke nasyon sa yo wè kòm yon wont, yo va wè l kòm fyète de la tè, o non de Jezikri, o rebo sabababo sheketerebo seke, ou di moun ki bese, w ap leve yo, amen, tout nasyon k ap bese nasyon sa pè, m kwè ke ka leve nasyon sa an dinite, ou te di Lawodise, amen wi, piske, amen wi, ou di ou rich, M ap fè w pòv, ou di ou wè, ou avèg, ou di ou gen rad pou mete, ou toutouni, e ou te konseye pou l achte lò nan men w, pou l achte rad nan men w. Men nou konsyan tou de gras ke se yon nasyon ki atè, ki bezwen w, ki bezwen elevasyon nan men w. Enben, n ap mande w Dye de gras, nou avèg, fè nou wè, nou toutouni, abiye nou, amen wi, nou pa gen richès non Dye de gras, ban nou bon lò Pè Kreyatè ki pou leve richès peyi a, o non de Jezi Kris, ou di tout otorite vyen de ou menm Pè Kreyatè. O ke pran kontwòl otorite nou yo Dye de gras. O alelouya. Alelouya. Ke w oryante desizyon yo Pè Kreyatè. M ap mande w antre nan palman avèk moun. Oh my God. Brebo sakata karaba shekebo sakaya. Oh, rabababo sata rabashakaya. Antre nan palman kounye a, Dye de gras. Antre nan primati, Pè Kreyatè. E m ap sipliye w, vante yon van. Oh, alelouya. Amèn. Vante yon van, Pè Kreyatè. Yon van k ap pote espwa pou Ayiti. Amèn. Amèn. Yon van k ap soti, Dye de gras, an oryan. Amèn. E k ap pote lavi Zoe. Alelouya. Ah, makota ribo sata. Yes. K ap pote lavi Zoe an Ayiti. Glwa a Jezi. Oh my. Peyi a prèske tounen yon kavèn, Dye de gras. Alelouya. Oh, chak kote prèske yon simityè. Oh, alelouya. E nou kwè nan pwisans, nan pawòl ou, Pè Kreyatè. Ay, ribo sakaya. Car tu es le Dieu qui élève. Oh, my, ketrebo saya. Tu es le Dieu. Amen. Oh, alléluia. Qui change la situation. Au nom de Jésus-Christ. Aji pou peyi nou. Yes. Aji pou peyi nou. E la rosée de l'Hermon. Nou envoke w o non de Jésus-Christ. Ke w tonbe sou peyi a. La rosée du ciel, ke w tonbe sou peyi a. E nou deklare ke la rosée de Saron, Esprit de 80. Li va pran nesans nan peyi a kounye a. Au nom de Jésus. Ke la rosée de Saron, amen, oh my God, ke yon pòt ouvè, alelouya, sou nasyon an kounye a, au nom de Jésus. Que la porte de Sion, oh my God, rabakote Dimension spirituelle. Que la porte de Sion, li va ouvè, men kerebos, makatalabashike, sou peyi sa, maintenant, au nom de Jésus-Christ. Amen. Pa otorite ke bay legliz, pa gras ke ou fè legliz ou, Pè Kreyatè. E nou envoke le nom de l'Éternel des armées, e ke la porte de Sion, Yes. li va elve e ouvri sou nasyon sa. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Pè Kreyatè, nou pa priye paske nou bon. Men nou priye, Pè Kreyatè, nan non nasyon an. Au nom de Jésus-Christ. Le Yeshua HaMashiach. Le Shiloh, celui qui tient le sceptre, au nom de Jésus-Christ, au siècle des siècles. Amen. Amen. Criez Alléluia. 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 Criez gloire. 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 Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Yes, Lord. Alléluia. N ap kontinye. Amen. N ap kontinye avèk seri fòmasyon nou. Kote ke nou pral genyen kounye a Maestro JB. Maestro JB se li menm ki pral pote ansèyman pou nou kounye a. Nou sot pale anba gran tèm la citoyenneté du chrétien pour le développement du pays. Nou sot pale de konpòteman kretyen an dwe genyen fas a anviwònman l. Ebyen, Maestro JB li menm li pral pale nou de patisipasyon kretyen yo nan devlopman peyi. Ebyen, Maestro JB? Alléluia. La participation des chrétiens dans le développement de son pays. Nou sot wè tèm prensipal la avèk pastè Madoche. Nou sot wè premye sou pwen t ap devlope a, men kounye a nou pral wè la participation des chrétiens dans le développement de son pays. Yo di konsa, Le chrétien avant tout est un citoyen qui intervient dans les directives de son pays. Men, pa rapò avèk sa nou toujou wè, yo toujou di nou konsa, kretyen pa sipoze fè politik, kretyen pa ta sipoze nan anyen ki konsène politik nan peyi nou. Kisa w panse de sa, Pastè Madoche? Yon kretyen se yon sitwayen l ye. Etanke sitwayen, m sot trete tematik lan, etanke sitwayen, ou dwe patisipe san kontrent nan sa k ap bon pou devlòpman peyi w. E yon kretyen, etanke kretyen, ou genyen doub nasyonalite. Ou se sitwayen du ciel, e nou te pale de sa, e ou se sitwayen de la terre. Se sa ki pèmèt ke le social li sipoze enterese nou, paske nou genyen patisipasyon nou dans le social également etanke kretyen. Men, ki bò kretyen yo sòti avèk pawòl sa yo di ke kretyen yo pa ta sipoze patisipe nan leta? Ki bò kwayans sa sòti? Dezole. Amen. Bon, kwayans sa li sòti trè lontan E sitou nan fason levanjil te rantre ann Ayiti, ke nou p ap gen tan pou nou etale li kounye a, kote ke yo te mande pou bay pèp la levanjil e retire politik nan men yo. E se sa ki pèmèt ke jodi an, nou menm lè kretyen, nou bezwen levanjil, nou bezwen syèl, epi sa k ap pase nan anviwònman nou pa enterese nou, paske nou genyen le salut, patri nou se syèl, nou pral nan syèl. Tandiske politik lan li nan Bib lan. Li nan Bib lan, genyen Bondye mete fason yon peyi dwe ye, e fason yon peyi dwe ye, se la politik. Ki vle di genyen tematik sa ki trete e nan Bib lan. Men m panse ke ti moman sa twò piti pou nou ta pran tout sa ki genyen anndan sa, e sa k fè n ap mande ou, ou te mèt kontinye, men sèl sa ke mwen te vle eflere pèp lan, se ke kretyen, ou dwe patisipe nan sa k ap fèt nan peyi w etanke sitwayen terès. Ou a de nasyonalite, sèt ou pou tè lan, men ou pou syèl la tou. Wi, mèsi Pastè Manouche pou entèvansyon paw. Le chrétien doit, le chrétien avant tout est un citoyen qui intervient dans les directives de son pays, dans le développement de l'État. N ap remake ke, kòm kwa nou gen yo di nou ke le chrétien ne doit pas étudier le droit, s'intéresser à la politique et encore moins à le professer. Paske nou kwè ke pandan ke nou se kretyen, sa ki gen rapò avèk peyi a, sa ki gen rapò avèk leta, li pa konsène yon kretyen, paske yon kretyen sèlman la pou li priye, li sèlman la pou adore. Men, si n ap gade nan Bib la, n ap wè ke Bib la pale anpil de politik. N ap wè ke premye wa nou gen nan Bib la, nou ka di ke se Sayil. E n ap wè gon peryòd ki te la peryòd dè wa yo, de la royauté en Israël. Ce qui veut dire que kretyen yo te toujou ap patisipe nan direktiv peyi a, menm si ke nou kapab di ke nan Ansyen Testaman nou potko itilize konsèp kretyen an, men nou kapab di ke se te yon pèp chwazi, nou ka toujou antre nan konsèp kretyen an. Lè ke ou pa gen kretyen nan devlopman yon peyi, peyi sa ale vers le chaos. Se poutèt sa n ap gade kisa Pwovèb 14 vèsè 34 di nou, e vèsè 34 a, n ap gade avèk evanjelis nou. Ah ok, Pwovèb 14, ok. Vèsè 34 a. Ok. Ok, pasyante. Ok, Pwovèb 14, vèsè 34. La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. La justice élève une nation. Mais le péché est la honte des peuples. Des peuples. La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. Nou wè ke li di nou la justice élève une nation. Kan w ap pale de jistis, ou antre nan le domaine de l'État. E si ou nan jistis, ou antre nan yon branch nan dwa, paske gen plizyè tip de jistis, yo di la justice comitative, justice sociale, etc. Men, lè w kòmanse pale de jistis, ou kòmanse antre nan lwa. E depi w nan lwa, ou kòmanse antre nan dwa, paske ou di yon kretyen pa ka aprann dwa, li pa ka pwofese yon domèn, yon domèn jiridik, paske kretyen an li sipoze rete yon moun ki sen. Men, la non présence des chrétiens dans les postes importants de l'État entraîne le chaos du pays. Paske li di konsa, la justice élève une nation. Si pa gen ase de kretyen nan yon pòs, kijan pral fè gen jistis pou nasyon an leve? Dans le cercle fermé, ou kapab di dans les sociétés secrètes, on a ce qu'on appelle la fraternité, menm si dans la chrétienté aussi on a la fraternité. E nou di ke lè mwen menm avèk frè pa m nan, nou al nan Kris, nou se frè, paske nou vin fè yon sèl. Se menm jan tou avèk les sociétés secrètes, chak tan ou entegre, ou entegre l, ou menm ou vin fè frè au mitan de, autour de yo. Prenons le cas des francs-maçons, ki se yon sosyete sekrèt. Yo gen des sèman yo fè pou yo pwoteje frè yo au-delà de tout, de tout danger. La fraternité avant tout. La fraternité avant tout. E m panse se te yon konsèp ke kretyen yo te ka adopte. Prenons le cas nou gen yon pakèt tenò ki tonbe. Yon pakèt tenò ke nou ta renmen jwenn jistis pou yo. Men kounye a nou antre nan yon ka ke tout moun ap mande jistis, men jistis lan enposib. Poukisa? Paske akoz de sèman sa yo fè a, la fraternité entre frères lan, li vin pèmèt ke ou pa antre, ou pa antre e ou pa ka jwenn jistis pou elve nasyon. Poukisa? Otreman, si ke de moun rele nan yon kou de jistis, epi jij la, li se yon franmason ke nou pa gen pwoblèm avè l, ki se yon franmason, epi moun ki akize a li menm, li menm tou li se yon franmason. Akoz de fratènite sa ki egziste antre frè lan, li vin pèmèt ke menm si lòt frè sa li jwenn nan kou de jistis lan, li koupab, li vini pa ka kondane li paske se la fraternité avant tout. Akoz ke se la fraternité avant tout, li se yon franmason. Moun ki koupab la se yon franmason, lòt moun nan ap toujou pa jwenn jistis li, paske de moun sa yo, ce sont des frères qui doivent pas se trahir. Se poutèt sa, a chak fwa nou manke kretyen nan pòs leta yo, li vin pèmèt ke jistis pa janm arive fèt nan yon nasyon. Li pèmèt ke lè pwosè a ap fèt, pwosè a yon ti jan vann, nan sans nou di li vann nan, paske moun ki pral jije a, si li fè pati de sèk sa, li vin di ke se frè l pou pwoteje, e nan ka sa tou, nou pa janm jwenn posiblite pou nou kapab jwenn jistis. La justice élève une nation. E nou menm antanke kretyen, si nou la pou nou pwofere jistis, poukisa nou pa ka antre nan pòs leta yo, poukisa nou pa ka antre dan dè tach ki nou ka di ki ase gran, ki ase eleve, ki pèmè les directives du pays pour la bonne marche de ce pays? Poukisa ke mwen menm mwen se yon kretyen m pa ka antre ladan l? Paske mwen gentan konnen ke si mwen pa nan yon pòs, jistis lan p ap fèt. N ap wè ke Danyèl te nan yon pòs elve. Li te kretyen, malgre sa. N ap wè Jozèf te nan yon pòs elve. Li te toujou yon òm de Dye, sa pa t anpeche ke li te toujou ap sèvi Bondye. E pou yo pa t, yo te ka remake nan li yon sans de leadership pi devlope pase tout lòt Ejipsyen, pandan ke li te nan peyi ki te gen savwa la, nan peyi ki te détenir le savoir à l'époque. Men poutan li te gen yon sajès elve e li te kapab mennen les directives du pays. Jodi a m vle di w konsa, e pa paske w se yon kretyen ki fè ke ou pa ka pran yon direktiv pou peyi a. Ou pa ka antre nan jistis peyi a, dans le développement de l'État. Paske a chak fwa gen yon kretyen nan yon pòs, li pèmèt ke jistis fèt. Jan Pwovèb 14 vèsè 24 di nou, la justice élève une nation. Si la justice élève une nation, je dois être un juste et je dois être dans les postes de l'État afin que mon pays soit élevé à cause de la justice de Dieu, que Dieu a mise en moi. Merci pour attention. Fè plas ak Alléluia. Alléluia. Tande kri Ayiti ki bezwen gras ou. Alelouya. Alelouya. Tande kri Ayiti ki bezwen gras ou. Amen. Ebyen, jan ke mwen te di nou an, te genyen plizyè entèvansyon jodi an. E nou te wè comportement du chrétien face à son environnement. Ebyen, nou te genyen 3 soutit sa yo anba tèm sa, ki se La citoyenneté du chrétien pour le développement de son pays au regard de la Bible, kote ke nou wè deja le comportement du chrétien face à son environnement, et la participation des chrétiens dans le développement de son pays, e nou genyen la justice élève une nation. Ebyen nou, se mentnan le tour de Pasteur Merlin ki pral kontinye seyans de fòmasyon an pou nou menm. Rapidman nou salye nos internautes, nou salye staff la, talè nou pral antre nan adorasyon, m pap fatige w, nou pral antre nan adorasyon e priyè, e nou pral trete avèk ou la justice élève une nation, ke frè nou, konfrè nou Maestro te fè yon ouvèti pou montre ke yon kretyen ka patisipe dans la justice, c'est une réalité. Maintenant, nou pral wè ansanm c'est quoi la justice. La justice par définition se Principe moral qui exige le respect du droit et l'équité. La justice, principe moral, exige le respect du droit et l'équité. C'est faire régner la justice. Faire régner la justice. Dezyèmman, ou ka di, ou ka defini lajistis konsa, qualité morale qui invite à respecter les droits d'autrui. Qualité morale qui invite à respecter les droits d'autrui, agir en tout avec justice. Maintenant, e si n ap pran de konsèp sa yo, de definisyon sa yo, nou te ka di ke an reyalite, èske gen jistis dans notre cher pays à l'ère de fête du drapeau, 18 mai? Notre bicolore. Bicolore, notre bicolore. 200 combien? 200? 220. 220 ane bikolò. Maintenant, nous regardons. N ap mache sou fatra. E pandan ke jodi a m ap desann soti lakay mwen, e mwen wè yon moun ki kouche atè a, epi li gen 2 kawotchou k limen sou li. Konprann? La justice élève une nation. Mentnan, ou ka konprann, w ap pran odè kawotchou, odè de mò, epi w ap pase, w wè fatra, labou, eksetera. E èske y a, èske y a, èske y a pas mal de gens qui prient? Gon pakèt moun k ap priye, gon pakèt moun k ap chante, gon pakèt moun k ap adore, gon pakèt jistisye, gon pakèt gouvènè, gon pakèt minis, men èske sa sifi? Wi, bon, e Pastè Mène, m ka di yon ti bagay tou piti, sa w di a. Gen yon pakèt moun k ap priye vrèman, men dènyèman m t ap lapriyè Dye, li t ap ouvri lespri m sou yon bagay. Gen anpil moun k ap priye syèt, men majorite nan moun k ap priye yo vrèman pa gen yon espri patriyotism. Non. W ap wè, moun nan l ap priye la pou ke Dye fè yon bagay pou peyi a, fè yon bagay pou peyi a, epi l ap veye imèl li kilè Biden ap tonbe. Donk, une fwa ke ou pa gen yon santiman d'appartenance a teritwa w nan, teritwa w, priyè a l ap manke. L ap manke, l ap manke. Alò, lajistis, le texte clé se Pwovèb 14 vèsè 34, La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. Péché c'est la honte des peuples. Li di, peche a kisa l ye? Dans les moindres choses ou ka peche. Dans les moindres choses. Dans les moindres choses. Regardons, depi ou wè enterè pa w, ou pap ka viv dans la justice. Depi ou wè enterè, e ceci, se sa ki ap travèse à travers le pays. Regardons. Mezanmi, y a des gens qui meurent, etc., etc., etc. Ça va. Epi, rien, pa gen moun ki di anyen. Paske depi e pa fanmi m, e pa frè m, e pa sè m ki mouri, je m'en fous. Chacun pour soi. Chacun pour soi. E an nou, ann fè yon ti politik, pandan n ap pale de la justice élève une nation. Depi n ap pale de la justice élève une nation, nou, nòmalman nou nan politik. Otomatikman Labib voye nou nan politik. L'ex président, Jovenel pa bon, Jovenel pa bon, Jovenel pa bon. Après l'envoi de Jovenel, le pays va être waw. Pandan 16 ane de Jovenel, ann di debi ane sa a, gen plis moun ki mouri ke tout ane Jovenel te la a. Est-ce qu'il y a vraiment la justice? Èske gon bagay de bon k fèt vre? Le pays devient pire. En réalité, nous les chrétiens, m ap bay a 80 pousan kretyen responsabilite a. Si kretyen te ini yo vrèman dan la jistis, inosan ki mouri pa dè bandi, yo pa t ap mouri. Paske pa t ap gen bandi ki egziste. Paske levanjil, limyè levanjil t ap jayi dan la jistis su le peyi. M ap ba nou responsab, nou lè kretyen, nou lè pastè, nou lè zegliz lokal, m ap ba nou responsab etan ke pastè, mwen ba nou responsab rezon. Si nou te fè sa n dwe fè, nou te ini nou vre dan lamou, dan le respè, youn pou lòt, limyè levanjil t ap briye dan la jistis vrèman. M si e sèten. Kounye mentnan, moun ki t ap fè mechanste yo k ap mouri mentenan, nan sèt istwa de slogan ke nou konnen genyen Bwa Kale a, yo pa t ap mouri. M pa ta swete yon pastè oze di, oubyen yon kretyen oze di, wi se bon, y ap brile yo, wi se bon. Nou, nou la dan la jistis pou nou sove dèzam, pa pou detwi lèzam. Inosan k mouri yo, yo pa dwe mouri. De mèm tou lè bandi. Lè yo mouri yo pèdi. Se plis pèt ke nou fè ke gen. Lapè de Dieu avèk nou. Nou fè plis pèt ke gen. Il faudrait mieux qu'un réveil spirituel eklate nan peyi a dans la justice. Ceci au niveau des bureaux de l'Etat, au niveau des secteurs privés, au niveau premièrement dans les églises locales. La justice de Dieu doit être établie dans les églises afin de pouvoir remédier à notre situation actuelle. Si yon revèy espirityèl pa eklate dans la justice dans le pays, m garanti nou, n ap kontinye fè 40 jou jeni, n ap kontinye fè appel à la nation de la prière, n ap kontinye reyini nan stad Sylvio Cator. Rien ne marche paske nou pa dans la justice. E se jistis, Evanjelis Aurore, ki fè yon peyi. Lè w nan jistis, ou wè lwa, ou wè prensip, ou wè angajman sitwayènte a. E nou pa gen sa nan peyi a. Ben, il y a une chose beaucoup très importante, pasteur. Pour qu'il y ait la justice, il faut qu'il y ait aussi des hommes justes. Yep. Donk, li pratikman enposib pou lajistis renye si ke pa gen dèzòm ki jis. Dèzòm jis. Yep. Donk, se dabò imen yo ki pou jis. Mentnan, li vin pi fasil pou yon kretyen jis. Se sa k fè nou ka eseye mete e yon pati nan fado a sou do yon seri de kretyen. Wi. Yo gen plis pwobabilite paske yo gen Bib nan men yo, ki se bousòl de la justice de Dieu. Donk, mentnan, Kisa kòmsi nou kapab fè osinon kòman nou kapab oryante nou pou nou kapab arive a la jistis reyèlman? Hum. Kisa nou kab fè pou n arive a la jistis? Li di, si mon peuple sur qui prie, s'humilie et cherche ma face, et se retourne de ses mauvaises voies, se retourne de ses mauvaises voies, je répète, se retourne de ses mauvaises voies, m ap egzose yo, m ap geri peyi yo. Se solisyon an. Il faut que tout le monde dans ce pays se retourne de ses mauvaises voies. Retire yo de movèz vwa. Pa egzanp, m t ap aprann yon bagay sou entènèt ke yo di ke se la guerre des grands ki fè peyi a ap soufri la. La guerre des entrepreneurs. M pa twò nan politik, m pa konn bagay yo byen, men il paraît ke l sanble yon verite. La guerre des grands. Chak gran yo gen gwoup moun ki pou sekirize biznis yo. Si biznis pa m nan pa ka mache, si se pa w la k ap mache, m voye ban, m voye mechan al frape biznis pa w la. E lè sa a, biznis pa w la pa gen posiblite pou l fonksyone, tout kliyan ap vin jwenn mwen. Se la guerre des grands. Ebyen pandan la guerre des grands ap fèt, se paske yo pa gen jistis nan kè yo ki fè yo pa wè moun, yo wè tèt yo, e yo wè elevasyon yo. Yo pa wè elevasyon nasyon an. Y ap viv dan lenjistis. Enben, lenjistis rann moun nan kriyèl. Enjistis rann moun nan mechan. Lenjistis rann moun nan menm pwòp frè l, li prè pou l detwi l. Regardons dans la Bible. Abel et Caïn. Dieu agreye ofrann Abel la. Li pa agreye ofrann Kayen an. Sa Kayen ka fè? Kayen ta sipoze travaye davantaj pou lan pwochen pou Dieu agreye ofrann pa l la. Li pote anvye kè l kontre Abel ki se pwòp frè l, li pa wè lòt bagay pou l fè, tiye l. E pa konsèy non les gens de ce pays pa jwenn. Pa mal de konseye, pa mal de sikològ, pa mal de bon jounalis. Il y a certains qui sont mauvais aussi. Anpil konseye k ap di men kijan bagay la te sipoze fèt. Men, Bondye te konseye Kayen, li pa t dakò pran konsèy la. Li di, Kayen, si tu fais cela, sa yon fardo l ap ye sou tèt li. Gen anpil moun k ap fè mechanste dan lenjistis. Ey, e pa konsèy yo pa jwenn, men yo fè kè yo di, yo pa pran konsèy la. E sa k fè, gen anpil moun kè di k ap mennen peyi a, ki sou tèt peyi a, ki gen ki an ki genyen kontwòl monopòl peyi a, kè yo di, ki fè peyi a plonje dan lenjistis, k ap plonje nan sa w wè l ye a la. Bon, sou sa w di la, Pastè Merlin, mwen ta fè yon refleksyon avèk yon zanmi de porte ouverte sur yon nasyon. Yon pòt ap ouvè sou yon nasyon pi fasilman pa yon otorite. Yes. E l ka fèmen pi fasilman pa yon otorite. Yeah. Toute autorité vient de Dieu. E yo rekonèt premye òm nasyon an kòm papa nasyon an. Yes. E dabò, Dieu la pase pa papa nasyon an pou l beni nasyon an. Yes. Donk, gen yon otorite ki gen dwa plase nan yon zòn, nan yon peyi, ki pa kretyen. Li ouvè yon pòt, men ki se yon pòt demonyak. Mentenan, pou ke zòn sa yo ta jwenn la favè de Dye, fòk ta gen yon moun ki ta pou ouvri yon pòt espirityèl pou Dye entèveni. Yes. Mentenan, moun ki plase ki pou ouvè pòt la, li pa de kretyen. E se la m pral kont ideyoloji kretyen pa dwe fè politik, kretyen pa dwe etidye dwa. Donk, lè ke w ap antre nan primati, nan palman, gen de lwa k ap ekri, pa gen menm yon kretyen ki pral ekri yon lwa an favè kretyen ou an favè lajistis. Kijan ke ou pral vle pou lajistis li menm li etabli totalman? La mentenan, Ayiti, li vin sitiye l nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, kote ke n ap bezwen anpil gras Bondye pou n sòti. Paske moun nòmalman ki ta sipoze ouvè pòt pozitif yo, se pòt negatif y ap ouvè. E se yo k plase an otorite pou fè sa. Paske Dye li respekte yerachi a. Amen. Alò, nou pap gentan di tout, se yon bagay pou nou ta fè tout jounen an. Vous devez savoir, la justice ne doit pas être une vêtement de souillure. On vêtement, moun nan li jij, men se yon couverture de souillure ke l genyen. Regardez dans Esaïe 64, le verset 5, nou pap gentan li l. W al li Esaïe 64, le verset 5. Ou pa sipoze fè de jistis la yon vêtement de souillure, on vêtement de malpropreté, avèk respè ke nou gen pou ou. Souillure la se sa l vle di. Konprann? Bagay sal. Jistis nou fèt twò sal nan peyi a, e se jistis la pou leve nasyon an. Otan de fwa pa gen jistis anndan nasyon an, peyi a ap kontinye plonje, plonje. E drapo, bèl drapo SON gen la a, l ap kontinye foule o pye. Lòt nasyon p ap respekte nou paske nou pa dakò viv dans la justice. Soyez des instruments de justice, non des instruments de l'injustice. Women 6 le vèsè 13, Ou menm etanke imen, etanke kretyen, etanke patriyotik, etanke patriyòt, ou sipoze des instruments de justice, non des instruments de l'injustice, dans la famille, à l'école, au marché, dans les bureaux, dans le gouvernement. Nou sipoze des instruments de justice, non des instruments d'injustice. E pou nou di aba enjistis dans le pays, afin ke drapo nou an ka eleve nan dimansyon l dwe eleve a. E nou vle konnen ankò, sa w bezwen konnen, sa a fò nou li l. Women chapitre premye le vèsè 18. Gade kisa ki genyen lè yon nasyon ap viv dans l'injustice. Women chapitre premye le vèsè 18. N ap fini. La colère de Dieu se manifeste contre tous ceux qui vivent dans l'injustice. Li pou nou, sèvitè. La colère de Dieu se relève du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. La colère de Dieu se relève contre toute impiété, contre toute injustice des hommes. Moun ki ta omwen bay jistis la, yo kenbe laverite kaptif. Ebyen depi kaptif, depi laverite kaptif, epi se fè nwa, se nwasè, se lenjistis, epi sa w tande a peyi ap plonje. Alò, la justice élève une nation. Pratike la jistis, l ap fè dibyen a peyi. Detewonòm 28, le vèsè 1 a 14, Detewonòm 4, le vèsè 6. Il faut pratiquer la justice pou ke nasyon an ka leve. E di lwa peyi a mete l an aplikasyon afin ke benediksyon kapab grandi avèk nasyon an. E pa yon lòt peyi ki pou fè l pou ou, se ou ki pou fè l. Ou menm ki minis, ou menm ki jistisyab, ou menm ki ofisye deta, agir avec justice. Ou menm ki avoka ki nan dwa, ou dwe agir avec justice. Ou menm ki se pastè, ou menm ki se yon antreprenè, il faut agir avec justice. Ou menm ki se yon jounalis, il faut parler avec justice. Dèfwa jounalis la konn pale, olye pou l ranje l kraze. Lè sa w viv dans l'injustice. Tou sa yo kapab redwi yon peyi a neyan. Pou finir, lè w fin pratike jistis, soyez des esclaves de la justice. E pa sèlman pratike l, men w dwe esklav lajistis. Si yon nasyon esklav lajistis, mwen si e sèten, Bondye ap eleve l an dinite. Women chapitre 6, le verset 18, Soyez des esclaves de la justice. La justice élève une nation. Que le Seigneur vous bénisse. Que Bondye beni Ayiti. Amen. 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 Gloire à Dieu, gloire à l'Éternel. Anpil, nou konnen ke etanke kretyen, nou genyen patisipasyon nou nan sa k ap pase nan peyi a. E nou wè tou, si nou pa pwoteje anviwònman nou, Bondye li menm, li p ap kontan avèk nou, l ap jije nou, l ap detwi nou. E men nou sot wè la tou, si nou kenbe verite kaptif, n ap mete Bondye an kolè. Ebyen, nou pral priye pou peyi a jistavan ke nou adore, pou Bondye li menm li kapab e retire peyi a nan sa ke li a, pou l voye dèzòm dwa ki pou vin fè lalwa nan peyi a. E avèk pastè Merlin ankò, nou pral fè priyè sa, epi aprè nou pral adore le Senyè, ou menm ki te prezan ansanm avèk nou anba live lan. Amen. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Père, nou eleve vwa nou devan twòn sen ou, devan twòn beni ou, devan twòn de gras ou. Nou vin sipliye ou. Se pa paske nou leve vwa nou ki fè n ap pase w lòd. Men nou dwe leve vwa nou pou vwa nou rive nan zòrèy li dwe rive. O Père de toute autorité, nou apwoche devan w nan live Intimité Divine. Alelouya! Pou nou eleve gouvèneman du peyi. Ay, le premye minis. Ay, les minis. Oh, les boîtes de l'Etat, primati. Nou eleve devan w, sè Dye, egzekitif la, nou leve e jidisyè yo, nou leve e tout les 3 sektè du peyi ki pou regile peyi a pè, pou pèmèt ke peyi a mache byen, nou leve yo devan w. Ke jistis antre ladan yo, ke jistis antre ladan yo, ke jistis antre nan kè, amèn, gouvènè nou yo, ke jistis antre, ke la jistis antre, nou deklare sa dans le puissant nom de Jésus, ke la jistis antre, antre an pwofondè, antre, antre o Pè, menm ke yo pa vle, menm ke kè yo di. Mwen sonje le rwa ejipsyen, kote ke Moyiz, akonpanye pa Lespri, pou vin chèche le pèp Izrayèl anba men Farawon, dans l'esclavagiste de l'injustice ke Farawon t ap fè pèp Bondye a. Alelouya! Moyiz vini malgre l gen pwisans, malgre lè 10 plè, malgre lè 9 premye plè, Arawon, amèn, Farawon, kè l te andisi. O Pè, nos dirigeants, kè yo andisi, nanm yo andisi. Wi, se ou menm ki pou fè ouvèti pou la nasyon. Se ou menm ki pou fè ouvèti pou l'agrandissement de ce pays, pour le respect de ce pays, pour le respect des Haïtiens, pour le respect pou drapo nou an, Pè. Se yo menm ki pou fè ouvèti la, men kè yo di, yo wè enterè pa yo, yo pa viv dans la justice. Yo prè pou yo detwi tout peyi a, men il suffit que, alelouya! Il suffit que yo gen dè gen ki vin nan pòch yo, gen dè gen ki vin jwenn fanmi yo dans l'injustice, anba tab, dans les ténèbres. O Père de toute autorité, rantre nan kè yo avèk lajistis. Nou si e sèten, nan jou espesyal sa a, ou ka eleve nasyon an an jistis. Rantre nan kè minis yo, rantre nan kè senatè yo, rantre nan kè gouvènè yo, rantre nan kè, alelouya, nan kè gran antreprenè yo. Sa Alelouya! Sa ki responsab dwàn, sa ki responsab, ale lè pò, sa ki responsab laryopò. Alelouya! Nou deklare dans le puissant nom de Jésus, rantre nan kè yo, transfòme yo. A la justice élève une nation. Men les dirigeants de ce pays, si w pa jwenn yo, nasyon w p ap jwenn. Si w pa jwenn kè pastè yo, alelouya, nasyon w p ap jwenn. Si w pa jwenn kè ougan yo, nasyon w p ap jwenn. Alelouya! Si w pa jwenn kè masonloj yo. Holy Ghost, yes. Nasyon w p ap jwenn. Mwen tanpri Pè, tout tèt de pon yo antre anndan avèk jistis. Ou gen pouvwa e otorite pou touche yo, pou touche yo, Pè. Rantre nan kè jounalis pèvè. Ah, il y a certains qui sont pervers. Rantre nan kè yo avèk jistis. Pou yo pale avèk verite. Pou yo pale avèk verite. verite, afen yo ka konstwi nasyon an. O Pè, bénis ceux qui ont le cœur pur. Bénis ceux qui ont le cœur pur. Amen. Amen. Alléluia. Bénis les justiciables. Bénis juges qui ont le cœur pur. Étends ta main sur juge Morin. O Pè, yo fèk sot sène la katouch. O, lonje men de gras ou. Amen. E ba li sekirite. Piske l dakò aji dan la jistis. E nòmal pou dèzòm enjis vle pran lavi l. Ba li kouvèti. Nou leve lè jounalis devan w. Nou leve lè doktè devan w. Nou leve enstitisyon medikal yo devan w. Nou leve enstitisyon prive yo devan w. Nou leve lèzekòl devan w. Ke lekòl yo gen jistis ladan yo. Two de malvèzasyon. Ke lekòl yo antre, lè direktè, lè sansè, lè pwofesè, rantre an pwofondè dan se peyi. Rantre, o Pè, an pwofondè. Nou konte sou pwisans otorite w e sou pale nou si letènite ap anvayi. La gloire de Dieu dwe detann, etann e repoze su se peyi. Nou si e sèten n ap viv yon lòt è, ke revèy espirityèl la pete. E pou l pete, fò l kòmanse nan gouvèneman. Pou l pete, fò l kòmanse nan lèzegliz. Pou l pete, alelouya, fò l kòmanse nan lèzekòl. Ke gras ou etann, la justice de Dieu qui surpasse toute intelligence des hommes kapab ganye kè peyi a, ganye kè lè Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye nan peyi a. Rantre, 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 rantre e touche, rantre e touche, rantre alelouya, touche staff JL Magazine. Touche ekip Entimite Divine. Touche lè pastè. Touche lè dyak. Touche lè zevèk. Touche lè prèt. Alelouya. Touche lè prèt katolik. O Dye de glwa, si toutfwa ou lonje men ou sou peyi a, nou si e sèten, pa gen chèf militè, pa gen pwisans, pa gen gouvènè ki ka kanpe nan sa w vle di nan peyi a. Pa gen otorite ki ka di non. Lè w pale, qui peut s'y opposer? Lè w pale, o Dye. Au nom de Jésus. Alekea ota eta. Alelouya! Pa gen moun ki ka opoze si w pale. Nou si e sèten, dènye rekou la se ou menm. O non de Jezi, dènye rekou a. Dènye rekou a nou kwè se ou menm. Ah, nou priye w o Pè. Dènye rekou a se ou menm. Étends ta main. Étends ta main sur ce pays. E lonje men w o Pè. Ta puissante main, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Étends ta main. Amen. Et délivre ce pays de la main des ténèbres. In Jesus. Et dans le puissant nom de Jésus. Right now. Dans le puissant nom de Jésus. In the name of Que la justice rentre. Maintenant. Que la justice rentre maintenant, maintenant. Que la justice entre Maintenant. Maintenant. In Jesus' name. Wi, Pè, bloke, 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 bloke flo de san k ap koule nan peyi a. Que transfòme les cœurs. Que régénérer les cœurs du pays. Yes. Afin que Seigneur nation va recoudre. Amen. E tisi ki dechire yo, yo va koud. E ou menm, se ou ki koutirye a. Amen. Alelouya. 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 Seigneur Dieu, le Dieu qui a créé les cieux et la terre, l'univers entier, ou se koutirye a. Amen. Pa gen pyès òm ayisyen ki ka koud sosyete nou wè la. Ou se koutirye pa ekselans. Le souverain couturier. Ke w koud nasyon an. Ke w rantre avèk jistis ou pou koud nasyon an. Wi, nou pa gen pa mal moun ki gen konesans. Nou gen anpil moun ki gen konesans. Nou gen anpil ideyoloji. Ah, nou gen anpil moun konsa. Men sè, nou gen pwoblèm moun. Nou gen pwoblèm moun. Malgre nou gen moun ki gen konesans, men nou gen pwoblèm moun. Nou gen pwoblèm de jistis. Rantre kòm koutirye pa ekselans. Koud nasyon an. Dans le puissant nom de Jésus. Yes, my God. Alléluia. Amen. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit exalté. Nan fèt drapo sa, ke peyi a respire. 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 Ke Matisan respire. Ke Bèlè respire. Ke Kwadèboukè respire. Ke Vilaj respire. Ke Tomasen respire. Alelouya! Ke Thomassin respire. Ke Dieg respire. Ke Wout Frè respire. Ke Pènye respire. Dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare ke la main de Dieu desann. Ke la main de Dieu desann sou peyi a. Akeahota. Alelouya! Dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare ke peyi a lib, ke peyi a libere. Dans le puissant nom de Jésus. Nou deklare sa. Amèn, amèn e amèn. Au nom de Jésus. Alelouya. Amen. Alelouya. Yes. Alelouya. Yes, yes, yes. Alelouya. In Jesus' name. Alelouya. My God. Alelouya. Yes, my God. Ann nou di à Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul. Di avè m non, à Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit À Dieu seul soit la gloire. Leve vwa nou, à Dieu seul soit la gloire. Ou menm k ap swiv mwen sou entènèt la, di à Dieu seul soit la gloire. Liberté pour le pays. Liberté pour le pays. Liberté pour le pays. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Yes, amen. Nou envite w chante pran chan lesperans ou pral chante ansanm avèk nou. Nou pral chante 59, Réveillons-nous, Dieu Tout-Puissant, Dieu de ma délivrance. Se chan sa nou pral chante ansanm avèk nou. Alelouya. Dieu tout-puissant, Dieu de ma délivrance, je mets en toi toute mon espérance. Les grosses eaux débordent en fureur. Veille sur moi, soutiens mon faible cœur. Les grosses eaux débordent en fureur. Veille sur moi, soutiens mon faible cœur. Ah, quel ami pourrait sur cette terre Chantons, chantons. me consoler dans ma douleur amère? Où donc aller si ce n'est point à toi? Toujours, Seigneur, tes bras s'ouvrent pour moi. Où donc aller si ce n'est point à toi? Toujours, Seigneur, tes bras s'ouvrent pour moi. Le malheureux qui dans son infortune s'adresse à toi, jamais ne t'importune. Alléluia. Allez à lui, travaillez déchargés, vous reviendrez guéris ou soulagés. Allez à lui. Allez à lui, travaillez déchargés. Vous reviendrez guéris ou soulagés. Le malheureux qui dans son infortune s'adresse à toi, jamais ne t'importune. Allez à lui, travaillez déchargés. Vous reviendrez guéris ou soulagés. Allez à lui, travaillez déchargés. Vous reviendrez guéris ou soulagés. Ah, quel ami pourrait sur cette terre Chantez, chantez. me consoler dans sa douleur amère? Où donc aller si ce n'est point à toi? Toujours, Seigneur, tes bras s'ouvrent pour moi. Où donc aller si ce n'est point à toi? Toujours, Seigneur, tes bras s'ouvrent pour moi. Ah, Où donc aller si ce n'est point à toi? Toujours, Seigneur, tes bras s'ouvrent pour moi. Donc aller, Où donc aller si ce n'est. Toutan ka ale, si Senyè mwen ta dwa. Toujou Senyè, tes bras s'ouvrent pour moi. Alelouya. Toutan ka ale, si Senyè mwen ta dwa. Toujou Senyè, tes bras s'ouvrent pour moi. La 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 la. Men mwen, Men mwen vin ofri ou lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen. Ale. Nan non Jezi. Kounye a, men mwen, men mwen, men mwen vin ofri ou. Vin ofri ou lavi mwen, lavi mwen, Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi, kounye a. Kriye men mwen, Men mwen, Papa, men mwen. Vin ofri ou. Vin ofri ou lavi mwen, lavi mwen. Ale. Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, ah, resevwa nan non Jezi. Nan non Jezi. Kounye a, sispann, sispann viv pou mwen. Kounye a, m ap viv pou ou. Sispann, sispann viv pou mwen. Kounye a, m ap viv pou ou. Sispann, sispann viv pou mwen. Kounye a, m ap viv pou ou. Sispann, sispann viv pou mwen. Kounye a, m ap viv pou ou. M a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. M a va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. M a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. M a va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. Wi, m a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. M a va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. Ann ale! E m va beni legliz la, Senyè a di. Ah, wi, m a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. M a va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. Ah, wi, m a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. E m va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. Sen, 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 s gon men ki touche. Alelouya. Gon men ki touche. Sen, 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 gon men ki touche. Men sa se lè Letènèl. M a va restore sa k pou mwen yo. M a va desann kot miray yo te fann. M a va konstwi yon lòt jenerasyon tounèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. Sen, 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 gon men ki touche. Sen, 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 gon men ki touche. Wi, sen, sen, miray yo te fann. Ma va konstwi yon lòt jenerasyon tou nèf e m va beni legliz la, Senyè a di. E m va beni legliz la, Senyè a di. Wi, na va beni legliz la, Senyè a di. Wi, na va beni legliz la, Senyè a di. O, na va beni legliz la, Senyè a di. Papa, ma va beni legliz la, Senyè a di. Ma va, ma va, ma va beni, beni legliz la, Senyè a di. Alelouya! Amen. Gloire à Jésus. Yes, Lord. Amen. Amen. Li gentan fè 1 è 7. Amen. Amen. Au nom de Jésus. Nou dwe kite w. Nou te kontan pou nou te adore ansanm avèk ou jodi an nan jounen espesyal sa. Jodi 18 me 2023 ki se yon jou spesyal pou tout Ayisyen ki partou dans le monde. E nou konn abitye salye staff la, jodi a yo tout nan studio JL Magazine, sa fè nou plezi e yo tap adore ansanm avèk nou malgre w pat kapab wè men nou menm se te yon plezi li te ye pou nou menm pou nou tap adore ansanm avèk Staff JL Magazine ki te nan studio ansanm avèk nou. E sa fè an tout premye lye nou ap salye yo. Nou pa janm bouke salye poto mitan enstriman sa ki rive lakay ou jodi an ki se JL Magazine. Nou salye Mèt Osnel Jean Baptiste avèk tout fanmi li. Nou salye Jonis Saintilus, Junior Joassaint, nou salye Nathalie, nou salye Siméon Jean Ronald, Eliassaint Luc Cary, Bernier Achille, Berry Delva, Grand Parisien, nou salye Micheline Bijoux, Blaise Peterson. Jodi an nou genyen Berlin Lundi ki ansanm avèk nou. Pa bliye dènyèman nou tap priye pou ke Berlin Lundi te ansanm avèk nou nan studio e menm jan Bondye te fè sa pou Pastè Merlin kote ke Pastè Merlin te fè yon tan li pat kapab ansanm avèk nou e Bondye fè sa pou Berlin Lundi jodi a li ansanm avèk nou, nou di Bondye mèsi pou sa e nou di chak moun ki te anba live lan mèsi dèske ou te rete ansanm avèk nou ap adore ou tap patisipe nan chan yo, nan adorasyon yo e nan fòmasyon yo tou, mwen wè kòman ke nou tap beni. E pastè Merlin pral site non tout moun li kapab wè yo, li pral site non yo toutalè, men avan ke mwen fè plas avèk pastè Merlin, pa bliye 25 jwen kap vini la, li ap fèt JL Magazine, E ou menm ki renmen e JL Magazine pa bliye pou montre nou nan ki dimansyon ke ou renmen JL Magazine wap pèmèt ke zanmi w fanmi w tout kontak ou nèt abòne avèk JL Magazine afen ke avan 25 jen an rive pou nou genyen plis ke 25 mil abòne. L ap fè nou plezi, se konsa ke w kapab fete ansanm avèk nou. E si tout fwa ou ta vle fete avèk nou otreman, ou kapab toujou ekri nou sou 31 30 92 54 pou kapab di nan ki dimansyon ou ta renmen pèmèt ke 25 jwen sa li ekstraòdinè pou nou menm staff JL Magazine. Ebyen, E ekip Intimité Divine nan te kontan ansanm avèk ou. Nou kase randevou pou demen si Dieu veut. E l ap konsève menm orè lan, midi 1 è. Jodi a te yon jou spesyal, nou te kòmanse a 11 è. Demen si Dieu veut n ap pran lè abityèl nou ki se midi. Ke Bondye beni nou, Pastè Merlin. Nou fè plas la avèk Evanjelis Laurent pou fè site non moun yo e mete pran evanjelis la pou nou pou l bay lis moun yo a la gloire de Dieu. Ah Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Amen, nou salye Rubenson ki te anba live la, e Guirline Sanon, François Merlin, Guillermo Noir. Nou salye Wisland, Exantus Beaubrun ki te anba live lan. Nou salye Cassandra Sully, nou salye Mèt Osnel ki te anba live lan, Jeune Magazine ki toujou la, Eriz Echo de la Sentinelle, Chama ki te la, ki t ap adore ansanm avèk nou. Epi nou gen Peterson Dorlus ki t ap beni, Micheline Bijou ki t ap beni ansanm avèk nou. E answit, nou genyen an tout dènye lye, wi vwala, se toujou Chama ankò Bruner ki toujou la, k ap fè dè kòmantè. E se te vrèman enteresan pou nou. E nou salye tou yon salitasyon espesyal pou la fanmi François ki te anba live la, ki te mande bi de priyè. E nou rete kwè ke n ap note bi de priyè yo. Epi nan demen si Dye ve oubyen nan lòt jou, n ap leve yo devan le trône pour la gloire de Dieu, paske lè a li gentan fè nou defo. Alò nou fè plas pastè Mardeche pou nou kapab klotire pou la gloire de Dieu. Pasteur Merlin. Optimum Clinic, le nôtre, e nou salye yo. On dirè ke nou gon yon envite espesyal nan Intimité Divine jodi a. Nocturne Pierre Jacques, li nan kay la la, nan studio a la. E nou kwè ke se youn nan responsab Optimum Clinic. E nou di Bondye mèsi le fèt ke studio a te on moman ekstraòdinè. E nou gen de moun espesifik, espesyal. E Optimum Clinic se youn nan òganism ki sipòte nou avèk emisyon sa a ki se Intimité Divine, JL Magazine, emisyon de sport, emisyon de sur la médecine, emisyon de politique, emisyon de la jeunesse, Optimum Clinic se youn nan enstitisyon ki kenbe nou e ki fè ke nou an vi. Alò, rapidman, nou pral ba w nimewo telefòn e adrès. W ap ba nou yon ti pasyans silvouplè. Nimewo telefòn e adrès Optimum Clinic, paske fòk nou ba ou li, nou oblije ba ou li. Se Dèlma 40 A, le numéro 76 bis, Dèlma 40 A, le numéro 76 bis. Ou ka jwenn yo nan nimewo sa a, 36 66 05 57, 36 66 05 57, 36 66 00 57, 36 66 00 57, 43 63 43 85, 43 63 43 85. E nou gen kòm disiplin, fètilite e jinekoloji, uroloji, medsin entèn, òtopedi, radyoloji e laboratwa, nou gen famasi. La depi w ale, degaje w pou al pran swen tèt ou, ou sipoze fè yon tchèkòp, yon tchèkòp pou Bondye kapab beni w e nan kò fizik ou. Alò fò w gen medsen, pou w wè medsen, se enpòtan paske si w ap avanse karantèn, si w gen lasavans, si w gen yon ti doulè, pa di se gaz, ou sipoze al wè yon medsen pou konn kisa k ap fè w mal la. Lapè de Dye avèk nou e nou beni non le Senyè le fèt ke n te pase moman sa avèk ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni drapo a, ke Bondye beni Ayiti. Que le Seigneur vous bénisse. Ke Bondye beni nou. Nou kase randevou pou demen si Dye ve, midi, 1 è. Amen.